Nou pa twouve sa biza ke lè lapli l fè anpil bri? Avan la, pandan lapli, menm yon apèl m pa ka fè non. Tèlman l fè bri wi. Kounye a la n ka di e paske n ret nan kay tòl ki fè l konsa. Men m garanti nou e pa vre. Sa m di nou an m konnen l. Kit se nan kay tòl, kit se nan dal beton se toujou menm bagay la. Depi w wè lapli. Vakabon k ap fè dezòd. Se yon bri sankanpe k ap anmègde zòrèy ou. Avan menm m ap reflechi, m di genlè lè lapli m ap kite zòn nan. Non, gen de seri de bagay m pa ka sipòte. Lè lapli se pi move bagay. M konnen gen anpil nan nou la k pral di nou renmen lè lapli. Men m garanti nou e paske n pa konnen l menm jan avè m. La géographie est l'étude de la terre et de ses habitants. Une montagne est une masse de. Fèmen non, fèmen non. E pa chak jou m di w sa la, lè w ap etidye, etidye nan kè w. Ou wè sa m fèk sot ap di nou an? Lè lapli, l bay twòp pwoblèm. Di m nan kòmantè a si w te konn yon timoun konsa. Epi tou, kounye a m ta renmen konnen, èske nou renmen lè lapli?